Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Gen yon ensidan ki fèk pase nan an Ayiti la ki se nan zòn Tigwav kote yon papa tiye 2 pitit li e li tiye tèt li tou. Daprè enfòmasyon nou ta jwenn, ta sanble ke papa sa, moun nan zòn nan ta mobilize pou yo ta tiye ni li menm ni madanm ni ak tout pitit li. Pou rezon sa, madanm ni te kite zòn nan, li ale lòt kote. Ebyen, papa a ki te rete avèk 2 pitit yo, li pann 2 pitit yo anndan lakay li, apre sa li tiye tèt li. Ann swiv videyo a ansanm, pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like, kite yon, e si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn videyo nou yo. Ri, e kote ke w ap gade, kote yon papa touye 2 pitit li, li pandye tèt li avan, li pandye 2 timoun avan anndan kay li, epi apre kèlke minit apre, misye tiye tèt li tou. Li pandye tèt li. Aktyèlman, nou nan senkyèm seksyon Blaise Toukanari, e kote ke kazèk la ap fè dosye li, epi tou, bon, tout popilasyon la ap gade sitiyasyon an kòman li ye. Ebyen, jodi an la, men sa k ap pase nan senkyèm seksyon Blaise Toukanari.